ti pale n, depi kilè w ansanm avèk sè Roselande? Bon, nou ansanm sa fè kèlke ane, atèl pwen nou rive nan yon relasyon ki tèlman pwofon, nou fiyanse. Ok, sa k vin pase kounye a menm? Bon, sa k vin pase a, m panse tout moun wè l. Bon, m ka bay plis detay, men kisa w vle konnen plis ke sa w wè yo? Bon, sa nou wè, nou wè ke ou pibliye videyo kote l ap fè sèks, nou tande lè Sondy di l pa t vle fè sèks avè w, e nou ta renmen konn sa k pase a. Sa vin pase konsa. Sa vin pase konsa. Ou pran kòd telefòn li san ke li menm li pa konnen. E. Souse w se yon ti lanbi, pa gen bagay konsa. Li pa vle. Li pa vle oubyen nou deside, nou antann nou, nou di nou p ap fè bagay. Bon, li pa vle, ou konnen. Lachè fèb, pafwa m konn tante l di non apre maryaj, bagay sa yo. Ah bon, li di se apre maryaj pou nou fè bagay. Men ou menm ou pral sipri, ou pral jwenn videyo sou telefòn li, ou pral jwenn videyo yo. Wi, m pral jwenn videyo l kote. Bon, mwen m pa menm ka rive kwè yon moun ki vyèj pou sa m wè, bon. Ah bon, li te fè w kwè ke l vyèj. Ah wi, bon jan, bon, vyèj wi omwen, men jan m wè a. Vyèj la genlè twa devan. Pwoblèm, pwoblèm. Bon, e poukisa w pibliye, ou lage videyo yo sou tout rezo, poukisa w fè sa menm? Bon, èske m lage sou rezo? Non, mwen pa lage sou rezo, mwen sèlman pòs yo sou telefòn, e pwòp telefòn li, sou bay kèk moun. Bon, li gen dwa gen zanmi l, lòt moun ki pibliye l, men pèsonèlman mwen menm, mwen pa t ap fè sa. Yon moun ki an relasyon avè m pou m ta mete l sou rezo. Ah ok, se bay zanmi l, bay pwòch li ou voye l pou w moutre e kisa ke l fè w, e sa w fè. Wi vwala, vwala toutafè. Men nou wè tou gen foto, m aprann ke ou mete videyo sou stati l tou. Wi, e sou telefòn li. Sou stati li, pwòch li wè, gen pwòch li wè ki wè stati l, gen ki pran stati a ki pibliye. Ah, se pwòp fanmi l, pwòp zanmi l ki pibliye afè l, e pa ou menm. Ok, ou te jis voye yo pou yo te ka wè ki aksyon l ap regle. Bon, m aprann yo di lapolis dèyè w jis kounye a la, si lapolis ta arete w, sa w ap fè? Bon, mwen toujou, m ap toujou la pou m prè, pou m reponn kesyon lapolis gen pou l poze m, men mwen wè se demwazèl la ap la tou. Se pa mwen ki fè videyo yo. Bon, mwen m pa fin kwè se mennaj pa m nan tou paske li vyèj. Ok. Li se timoun legliz, se sèks aprè l maryaj. Men w konnen e an Ayiti, jan bagay sa grav lè videyo yon moun toutouni ap fè sèks an plen ak seksyèl pibliye e.